Bonswa zanmi m yo, se zanmi pa nou ki retounen ak yon lòt ti tèt videyo pou nou. Avan m kòmanse, m ap envite nou al abòne, kòmante, bay, ban m ti dwèt anlè a, ban m ti pous anlè a mezanmi. Paske m vle rive. Ede m avanse, ede chanèl la avanse. Menm si nou wè m konsa, avèk ti gorro sa nan tèt mwen an, avèk rad sa ki sou mwen an, se nan travay mwen ye, epi m di m ap tou pwofite fè ti tèt videyo yo. Paske lè m lakay m pa gen tan pou m fè videyo, lè m nan travay la m plis gen tan pou m fè videyo. E ti videyo jodi a, m vin pale ansanm avèk mesye m yo k ap travay konstriksyon. Mezanmi, vrèman vre m konnen fòk nou travay paske nou gen madanm, nou gen pitit pou nou okipe. Men lè nou pral travay, mache yon fason pou yo pa pale de nou paske chak lè mwen moute machin, depi machin nan plen, yo toujou ap pale de Ayisyen. Men, yo pa pale de Ayisyen an paske Ayisyen an bo gason, ni Ayisyen an bèl, ni Ayisyen an fre, ni Ayisyen an santi bon. Sinon e lekontrè. Yo pale de Ayisyen an mal akoz de movèz odè. Movèz odè ki soti anba ponyèt Ayisyen an. E yo toujou pale de sa k ap travay konstriksyon yo. Mezanmi, lè nou pral travay, chache fason achte dezodoran, mete dezodoran anba ponyèt nou. Koupe plim sa yo nou genyen ki anba ponyèt nou yo ki kenbe swe anba ponyèt nou. Mete dezodoran sou nou. Pa achte ti dezodoran ti tèt woule a, ti dezodoran dlo a. Achte dezodoran ki yon dezodoran ki tankou pat, li sèch. Dezodoran sa, l ap ede nou plis, l ap dire plis sou nou. M konnen n ap travay nou swe vrèman vre, men lè nou fin travay, chache fason lave anba ponyèt yo byen. Mache avèk dezodoran epi pase l anba ponyèt nou. Lè konsa, nou p ap bay opòtinite pou yo pale de nou. Men lè yo pale de nou, yo di konsa nou gon manchèt, gen yon manchèt yo rele l. Menm si yo di l grajo, men manchèt yo rele l tou. Paske lè yo di l manchèt la, e koupe l ap koupe nen moun. Koupe sant l ap koupe nen moun. Mezanmi, m konnen fòk nou sòti, fòk nou moute machin, fòk nou al travay. Pa kite yo pale de nou, yo gade nou twò mal ase. Twò mal ase. Paske nou se yon pèp ki vanyan, nou se yon pèp ki toujou ap travay, ki toujou renmen travay, ki toujou vle travay. Men pa kite yo pale de nou konsa, pa kite yo maltrete nou konsa nan sans sa. Mezanmi, se te ti tèt videyo sa m te gen pou nou. A la prochèn. Bye.